Jacques Lafontant, komisè gouvènman Pòtoprens la, m konnen se yon pè de fami ou ye. M fè ankèt sou nou, yo di nou se de moun serye nou ye. Mwen konnen n ap okipe yon pòs ki ase enpòtan nan sosyete a. Moutre lemond Ayiti gen chèf toujou. Sèl sa m mande nou. Moutre lemond Ayiti gen chèf toujou. Se pa nou tout ki pa bon. Gen bon grenn. Moutre gen bon grenn. E demen si Dye vle, m vle pou mesye sa a, pou nou pran l, pou nou mete l kote l sipoze ye, epi pou legliz la fèmen. Mwen Tonton Dezirab m mande sa. Mwen Tonton Dezirab mwen mande sa. M pa janm fè sa souvan. M pa janm fè sa souvan. M pa konn si nou konnen 70 pousan jèn fanm k ap viv ann Ayiti se de viktim de kadejak, de vyòl, e dèfwa l sòti de papa yo, de frè yo, de kouzen yo, de tonton yo. On imaj konsa, moun ki te viktim dizan lè l te gen dizan, kounye a l nan 35 an, 45 an, lè l ap gade on imaj konsa, l reblese ankò wi. M pa konn si nou konprann sa m ap di nou an. Paske nòmalman pou w konprann fò w gen konprann. Pou w konprann fò w gen konprann. Ou ka imajine w on timoun yo te vyole, kontre li menm yo pran vijinite l a dizan, a kenzan, s on papa l ki pran l, s on tonton l ki pran l, s on frè l ki pran l, s on kouzen l ki pran l, s on vwazen l ki pran l, kontre li menm, epi timoun sa jodi a la a, li nan sosyete a pou l ap viv, apre dizan sa te vin pase l, li gen ventan, trantan, 45 an kounye a, l ap viv yon bagay konsa. Se tout doulè sa yo. Tout doulè, tout penn, tout soufrans li te gen lè yo t ap pran vijinite l la, se jan de bagay sa n ap ekspoze la a. Pastè Amel, m pral pale avè w dirèk frè m. M pa moun ki pale souvan. Men si se yon mal yo fè dèyè w nan fè pitit moun abi, yo gen dwa pa ka manje w, yo dejoure w nan legliz la. M bezwen pou ta moutre m kibò nan labib pou gen pwòp pitit fi w nan yon asanble ki gen timoun dezan, twazan, katran, senkan, dizan, kenzan pou ap peze bouda pitit ou konsa. M bezwen konnen pou ta di m nenpòt pastè la ki konnen gon kote nan labib sa ekri m ta renmen yo di m. M pa gen pwoblèm yon pastè k ap preche, k ap pale de sèks. Nou pa ka inyore sa fè pati lavi. Men afè pou kanpe devan yon asanble ki gen tout sòt de moun ladan l, ki gen timoun anbazaj, pou ap peze bouda yon fanm, oubyen pitit ou jan w di l la, paske pa gen okenn pitit serye, pitit fi serye ki t ap asepte pou papa l ap fè l yon bagay konsa. 1, Di m ki kote nan labib la pou w ap bay pitit ou tap nan bouda devan yon asanble. Sa se youn. Dezyèm bagay, di m ki kote nan Labib la ki ekri pou w ap boulonnen tete pitit ou devan yon asanble. M bezwen konn sa Pastè Amel. Twazyèm bagay, m bezwen konn kote nan Labib la pou w chita, pou w pran pitit fi w, pou w mete l devan w, devan yon asanble, epi w ap, lè w ap di konsa, lè lòbèy pa w kwaze ak lòbèy pa l, dife leve. Di m Pastè Amel, kote sa ekri nan Bib la? E w ap di m tou, devan asanble a tou, ki kote sa ekri nan Bib la, pou pran pwòp pitit fi w, pou w ap pran lang avè l devan yon asanble. E menm asanble k anndan legliz sa, m rann nou reskonsab, se yon bann moun yo zonbifye, paske si n pa t zonbifye, otomatikman si n te de moun de moral, de moun de klas, otomatikman yon pastè sangwen, yon rès moun fè yon bagay konsa, nou tout ta sipoze kite asanble a. E m mande dcpj, m pa bezwen tande anyen, m pa pale fasil. Men lè m pale, m pale pou moun konprann mwen. Nou pa ka pran yon peyi mesye pou n ap redwi l a zewo, nou gon jenès ki deja ap viv de moman difisil deja, kote timoun nan gen dizan l ap wè moun mouri a bal, moun ap kidnape moun, li deja gon bann souvni de tèt li, epi kounye a pou n pran yon rès moun konsa atravè rezo sosyo pou n ap ekspoze l, pou n ap vann timoun yo imaj sa yo toujou. Pou imaj nou vann yo, kòmsi nou pa kontante de imaj nou vann yo? N ap kontinye vann yo imaj negatif toujou? So, m ap pale avèk manman ki konn doulè pou son pitit. M p ap pale avèk des ignorants, m ap pale ak moun. Yon papa ki konnen fè edikasyon timoun. Se avè nou m ap pale jodi a. Èske n konprann sa mesye a fè a? Pou di nou youn konprann? M pa konn, m pa, bon, nòmalman, nou gen dwa chwazi pa konprann, il ressemble que tout moun ann Ayiti zonbifye. Sa vre, apre depa Jean Claude, vrèman moun ki te Ayisyen yo sanble tout mouri, pa gen Ayisyen ankò. M oblije di l. Mwen mande minis jistis la, souple, fè m, fè m favè sa. M pa konnen w pa konnen m. Men kanmenm, ou se minis jistis peyi m. M pa inyore sa. Komisè gouvènman, Misye Jacques Lafontant, fè m kado sa. Mesye sa pa sipoze moute sou chè devan moun ankò. Epi mande legliz sa pou yo fèmen l jiska nouvèl òd. Lè gon lòt moun ki ka take over legliz la, ki ka pran legliz la an reskonsablite, yon òm reskonsab, legliz la reouvè nan Dèlma 33. Sa se manke dega, se redwi yon peyi a zewo, se manke respè a la nasyon. Nou pa ka pran yon peyi, n ap ranse avè l konsa. Nou pa ka pran peyi mesye pou n ap ranse avè l konsa. E m t ap gad demwazèl la tankou yon jèn fi tou ki, bon, nòmalman m t ap tande anglè l, li pale bon ti anglè l, ki rive Ozetazini, ki t ap di l konsa, lè l te nan elementary school, yo te konn fè kou sèks avè l. Yo te konn pale de sèks. Men m ap di demwazèl la tou, pa gen moun ki egare. Lamajorite moun w ap gade la yo tout te lekòl Ozetazini tou. Enkli mwen menm. Wi yo pale de sèks. Men m vle demwazèl la di m tou, pandan ke pwofesè ap pale avè l de sèks, èske pwofesè a te rele l pou l foure lang ni nan lang ni? Se de sa yo mwen menm m ap pale. M pa gen pwoblèm pastè Anèl pale de sèks. Nou tout fè sèks. Se de sa yo m ap pale. Fò jèn demwazèl sa reponn mwen pou l di m tou, pandan pwofesè Ozetazini an t ap fè kou avè l, yo t ap pale de sèks, èske yo t ap peze dèyè l? Eskize m ekspresyon an guys. Paske sa petèt soulve ti kòlè m dèfwa, dèfwa m fache, fò m di nou sa. Menm lè nou wè m fè moun ri anpil, men dèfwa gen de bagay ki eksite m, ki revòltan. Fò demwazèl la di m tou, lè pwofesè Ozetazini ap fè kou, y ap pale de sèks, èske pwofesè a manyen tete l? Mwen map mande ofon eske pastè sa son ougan epil vin sou yon fòm eske son ougan ki vin sou yon fòm pastè sanble misye zonbifye tout moun an ayiti nèt pou yo pa pou tout moun dakò avèl e map lanse yon lòt mesaj ki enpòtan avoka ki pral reprezante misye yo ki pral reprezante misye oubyen ki pral defann misye misye pa bliye M swete ke nou gen pitit tou. Pou n konprann sa misye a fè a. Si n se moun de moral. M konnen vrèman nou bezwen lajan, se de jèn avoka nou ye, fò nou plede, fò nou defann. Men gen de kòb lè w fin fè l, franchman, ou p ap dòmi alèz avè l non. Ou pa fouti dòmi alèz avè l. Paske fò nou tout pran reskonsablite nou. E m konnen gen de sitwayen k ap gade m la, k ap swiv mwen, gen de zòm onèt, gen de fanm onèt k ap gade m ann Ayiti. Pran reskonsablite nou. Nou pa ka kite yon peyi ap redwi konsa. E se la a m vin jwenn Bob C. Bob C te gen rezon l. Lè l t ap pale nan Karayib, li t ap di w mesye sa se pa moun kòmsi k pou t ap sikile pami moun. Li gen rezon l. Bob C gen rezon l. Li gen rezon l. Pase gen de moun ki pa ta sipoze nan mitan moun. Se de rès moun, mwatye moun. E franchman, gen de gouvènman m konnen k pase, yo pa t ap menm bay misye a tan, se sou chè a yo t ap vin pran l menm. An pou tout sa n ap vann jenès la la a, kounye a la nou chwazi n ap vann li sa a tou. Timoun ki pral lekòl, se sou kadav y ap mache. Nou twouve l pa ase. An, nou twouve sa a pa ase, kounye a n ap vann yon lòt imaj. Yon nèg ki menm sanble avèk yon, ki pa menm sanble yon imen, m pa menm konn ki non pou m ta bay mesye a, paske l pa sanble yon imen, epi pou l kanpe nan figi nou tout la, pou l ap ranse, pou l ap devalorize fanm konsa, epi nou tout fanm nou dakò. Pou yon pastè kanpe piblikman, pou l ap bay yon fi tap nan dèyè, malgre se pitit li, ki lwa k make nan labib la, paske w gen pitit fi w pou w ap ba l tap nan bouda? Ki lwa nan labib la k di sa? Ki lwa k di nan labib la pou yon pastè kanpe e pou l ap foure lang li nan bouch pitit fi l? Hein? Ki lwa k di sa? M ta renmen yon pastè la k anba ki anba ki anba live la k ap gade m la ki ta di m tonton men ki bò sa make nan bib la. M ta bezwen konnen ki bò sa make nan bib la. Pou yon pastè kanpe pou l ap di pitit fi l, o, l ap viv Ozetazini. M konn rele l, lè m rele li, m mande l kijan tete m nan ye, li di m papa tete yo sonje w. Ki vye koze sa a? An se konsa n pran peyi mesye? Nou pa wont? Nou pa wont mesye? Se konsa n pran peyi n ap redwi l ak zewo nan figi tout moun la? Nou pran tout moun pou enbesil menm jan avè nou, tout moun pou idyo, pou sòt menm jan avè nou. An nou serye? Nou serye? Gen de bagay kòmsi m ta vle di w, ou pa t menm panse Si w ta wè yo nan rèv, w ap viv yo je klè. Ban m ban nou yon kesyon, mesye. Nou konn valè jèn fi ki vyole ann Ayiti, ki pa janm gen kouraj, ki pa janm gen chans pou yo pale? Yo pa janm gen chans sa a. Enben, tout moun sa yo se de moun k ap soufri anndan yo. Defwa se pwòp papa yo ki vyole yo. Se pwòp frè yo ki vyole yo. Se pwòp tonton yo ki vyole yo. Se pwòp kouzen yo ki vyole yo. Se pwòp zanmi papa yo ki vyole yo. Se pwòp zanmi manman yo ki vyole yo. Lè yo te gen 10, 15 zan, 16 an, 17 an. Enben, timoun sa yo jodi a, yo gen 30, 35 an. Epi y ap viv yon imaj konsa atravè rezo sosyo. Konn ki enpak li fè sou yo? Pou di n konprann. Bon, nòmalman, demen dcpj, m mande nou, mesye a, kèlkeswa kote li a, m vle pou m pran nouvèl ke nou arete mesye a. Mwen, m klè sou sa. M vle kèlkeswa kote mesye a ye a, demen si Dye vle, m vle pran nouvèl, n arete mesye a. Epi mete l kote li sipoze ale. Pou l al reflechi. Paske misye gen yon pwoblèm mantal. Misye ta sipoze yon doktè rapid. Li ta sipoze yon sikològ. E pa sa? Li ta sipoze yon doktè. Rapidman, mesye Amel ta sipoze yon doktè. E de moun konsa m chwazi pa site non l ankò, mesye, m pa nan site non l, paske ou pa dizèv pou m site non w. M mande a minis jistis la, silvouplè, silvouplè, m pa mande sa fasil, silvouplè, m bezwen w fè yon entèvansyon nan sa rapid. Komisè gouvènman Pòtoprens la. Lemond ap gade nou. Li choke lemond sa k pase a. M gen des etranje m kwaze avè yo k ap gade bagay la atravè rezo, y ap mande m what's going on. M pa menm ka esplike yo, paske s on wont pou mwen. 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 Kisa m pral esplike yon etranje la, yon pastè, yon pastè nan peyi m ap fè ak pwòp pitit pa l. So, mesye, jis montre gon ti rès moun ki rete toujou. Minis jistis la, kòm mwen di w, m tande pale de ou. M gen de moun ki di m son, yo te konnen w lè w te jèn, w son moun ki onèt, w son òm. Pwouve l sa, pwouve sa demen. Komisè gouvènman an, m gen moun, m gen moun ki pwòch mwen ki konnen w tou. Yo pale m de ou. Pwouve m sa demen si Dye vle. Pwouve m sa demen. Fè sa pou mwen, pou nasyon an, pou jèn k ap grandi. Ou ka konprann nan legliz la pandan mesye a t ap fè bagay sa a, gen timoun tout laj wi ki t ap swiv evènman an. Ou menm k ap gade m la, ou gen pitit tou. Bon, m gen enpresyon menm mesye ki nan gang yo k ap kidnape moun, yo p ap fè pwòp pitit yo sa. Jis pou m moutre nou kote mesye a li menm li rive. Nèg ki nan gang yo wi, ki konn kidnape moun pou fè kòb, m pa kwè yo menm yo pral gen kouraj pou fè pwòp pitit yo, pou y ap bo pitit yo piblikman. M pa kwè y ap fè sa. E se si ke petèt doulè m pa gen moun ki ka konprann li, paske la majorite nan yo menm gen dwa pa gen pitit fi. Pou m ta wè mwen m pran pitit fi m pou m ap bo l, pou m ap peze dèyè l, pou m ap woule tete l, pou m ap ba l tap nan bouda. Ke Bondye tou efase m. Non, ke Bondye tou detwi m. Paske sa a pa mwen. Pitit fi m la, m la pou m pwoteje l, pou m ba l sekirite, pou m ba l edikasyon, pou m fòme l, pou l jwenn yon lòt moun pou l al fè vi l. Jan mwen menm mwen jwenn yon lòt moun pou m fè vi l. Men m pa la, se mwen ki pou ap egzèse gen de bagay m pa ka fè ak pitit mwen. Se la fin du monde. Alò dcpj jwèt nan men w, m ta renmen pran nouvèl. Si nou vle fè kè m kontan, kòm se yon bagay m pa mande souvan, m ta renmen demen m pran nouvèl ke sa m espèk la, sa m espere a, ke l fèt. Pase yon pastè nan tout peyi sou latè, se yon modèl li ye pou sosyete a. Yon pastè nan tout peyi serye, se yon modèl li ye. Se yon modèl li ye pou timoun k ap grandi. E lontan lè yon timoun timoun w al nan yon legliz, ou wè yon pastè k ap preche, ou anvi devni yon pastè. Ou anvi vin yon pè. Kote moun sa yo? Kote nou? Kòmsi nou serye. Nou kite tout bagay prale. Tout bagay dakò. Jodi a se kou pa entèl, demen sa pral kou pa m. Kòmsi nou tout bay vag. Antoulèka, m te jis vin mande minis jistis la, minis jistis peyi m, yon favè. M vle pou misye pastè sa a, mete l yon kote mwen mal, pou l al reflechi. Petèt nan fè pitit moun mal, nan kouche pitit moun nan legliz la, nan fè pitit moun abi, yo gen dwa pa ka fè, yo gen dwa pa ka manje misye, yo dejwe misye. Paske sa se yon zak moun ki dejwe. Yon moun ki gen, yon moun ki yon imen, ki pa yon rès moun, gen de bagay kòmsi w p ap fè. So please, minis jistis la, komisè gouvènman an, mesye Lafontant, please, fè m plezi. M konnen nou tout n ap gade l la. Se sur ke petèt nou gen dwa ap dòmi, oubyen nou gen dwa nan kèk baz, n ap bay blag, men se sur ke mesaj la ap rive sou nou. Pastè sa a, mete l yon kote pou mwen, pou l al reflechi. Se pa premye fwa non l site nan voksal sa a. Lafimen pa konn leve san dife. Lafimen pa konn leve san dife. Mete misye yon kote pou l al reflechi. E m swete ke tout pastè serye nan monn evanjelik la, nan sektè sa a, n a pran de desizyon pou itil oubyen pou ede sektè a vanse, paske se yon wont li ye pou sektè nou an. Bon menm sektè voye, sektè vodouyizan pap fè sa. M pa kwè yon ougan serye pral fè sa. Ougan wi! Petèt nou pi, nou pi devalorize nan peyi a, nou pi mete yo pi ba kòmsi se yo ki malfektè, se yo ki tout bagay. M pa kwè yon ougan pral fè yon bagay konsa. Paske ougan se yon moun li ye. M pa kwè yon ougan pral pran pitit li nan yon peristil pou l ap bo, pou l ap pran lang pitit li, pou l ap bay pitit li tap, pou l ap di pitit li l gen gwo ki se a. Non, m pa menm kwè yon ougan pral fè sa. Ou konprann? So, Vwa pou yon pastè ki ta sipoze yon òm moral, yon modèl pou tout yon sosyete, yon moun k ap batay pou retire petèt pèp la kote l ye a, enben se pastè, se pastè sa kounye a la ki deraye nan la repiblik, se li k ap di sa l vle, kote l vle, epi pa gen moun ki ka arete l, pa gen moun ki ka, pa gen tenten konsa. Minis jistis la montre m ou gen gason sou ou. Sèl sa m mande w. M pa janm mande nou anyen. Komisè gouvènman an, fè sa pou mwen. M vle demen si Dye ve, dcpj jwèt nan men w. Pase fanm, fò nou bay fanm valè. Fò nou bay fanm respè. Pa gen pi bèl bagay ke Bondye te ka kreye ke fanm. Bay fanm respè. Ou devalorize madanm nan, demwazèl la. Malgre li menm li son ti, li son ti inosan tou. Petèt ou zonbifye l tou. E tout moun nan legliz la ou zonbifye paske yo t ap bat bravo pou sa w ap fè a. Yo t ap bat bravo pou sa w ap fè a. So, dans ce cas, dcpj, jwèt nan men w. Jack Lafontant, komisè gouvènman peyi Dayiti a, Pòtoprens, jwèt nan men w. Minis jistis peyi a, m vle moun ou moutre gen moun nan peyi a toujou. Gen moun onèt. Gen moun k ap panse. Jis moutre m gen chèf nan peyi a toujou. Sa sèlman m mande nou. Sa sèlman m mande nou. Bon, m pa bezwen anyen nan men nou ankò. Wont sa a, m vle nou leve l. Moutre lemond Ayiti gen chèf toujou. Malgre jan sa ye, moutre gen chèf toujou. Mwen renmen nou anpil. Se sur ke nou pa konn wè m pale konsa, men gen de bagay ki revoltan, ki fè mal, ki blesan. Gen anpil moun la k ap kriye lè y ap gad bagay sa nan rezo yo.